Welcome back to my YouTube channel. M konnen m degaje yon enèji la, nou gen dwa ap mande sa k fè mwen kontan konsa. Donk, jodi a mwen soti la, mwen pral nan Burger Week, m ap vlog pou nou. M kwè m ap fè 4 a 5 restoran ke ou mèt parèt. Talè. Yeah, sorry guys. Jodi a la nou pral nan Burger Week, mwen menm ansanm avèk kouzin mwen, yon lòt zanmi m, e m kwè gen lòt zanmi k ap vin jwenn nou nan wout. Nou pral jije burger yo pou nou, nou pral manje. M kwè m ap fè 4 oubyen 5 restoran. Epi n ap di nou ki restoran nou panse ki pi bon nan sa nou fè yo ke ou menm ou gen dwa ale. Paske m kwè m ap lage videyo a le demen k ap 4. Se sa? Se sa, demen ap 4, jodi a 3. Wi. Jodi a 3, se jedi, n ap lage videyo a. Videyo a vandredi. Restoran nou fè yo, n ap bay pwen, epi nou menm tou, si n poko al nan Burger Week lan, n ap gen yon pi bon ide pou n konn ki kote nou prale. Se sa? Yes, well, I'm excited. You know, m pral manje anpil burger. Men, jan n ap fè l la, nou p ap achte yon burger pou nou tout. N ap just achte yon burger, n ap share li avèk nou 3, epi n ap bay, n ap jije, n ap di kisa nou panse de burger a. Right, Gilna? Ok, girl, let's get into it. Hey, girl. Si se mwen ki fò fè tout tan sa, m gentan ale. Wi. Ou ret chita la. Ret tann. Kounya la nou nan Adik lan la. N ap tann, nou gentan order burger nou, n ap tann li. Fòk mwen di nou, timoun, m sot pran nan yon bagay la ki twòp pou mwen. M rive an reta la, m fè wout ap tann mwen yon bon ti tan. Machin mwen sot kanpe nan yon kote ke m pa t ka deplase menm. Se yon pakèt mesye mwen jwenn bon chans pou mwen ki te ka ede m. So kounya nou pral enjoy burger a. Ok? Stay tuned. Wi, pès ou pa renmen deyò a. Mwen menm m te vrèman renmen deyò a, li menm li prefere anndan. So anba videyo a di m ki kote nou prefere. Anndan an oubyen deyò a. Ok? Donk sa se prezantasyon an. Sa se burger nimewo 1, Adik. Mwen sa ba nou bòl sòs tomat sa. Deja, depi sou prezantasyon an, m pa twò like li. Sa w panse? Ou pa renmen prezantasyon an? E ou menm Gilna? Li pa fin bèl. Li pa twò bèl. Ok, ok. Manje pou nou wè. Burger 1, nou fin manje l nan Adik lan. Mwen menm, m kwè li 15 dola 99. Donk pou 15 dola 99, burger a vrèman piti. Sa se yon pwen l manke. Wi, kòman m bay? 5 sou 10. Ou menm pou mwen? Pou mwen, li twò piti, m t ap bay 6. Poukisa w t ap bay 5 tout? Ah, non sèlman pen an piti, yo mal prezante. Prezantasyon an pa bon. Ok. M pa ta prale di menm jan avèk Queen pou m bay 5, men m t ap bay 6. M wè m te manke pran gou, kòmsi li te manke tasty nan bouch mwen. Donk, m t ap bay 6. Anplis, li piti. So, yeah, kounye a nou prale pou burger 2. Ki bò nou prale? Yes. Le Village, nou pral wè chèf Annie avè w. Ok. Ruth ale nan machin pa l, Ruth bezwen nan machin pa m nan pou l ale. Hein? Gilna, nan machin kiyès pou n ale? Ruth. Nan machin pa w la nou prale. Suzana! Non, non, ann al nan machin pa w la. Li plen bagay nan mitan, wi. Ki pral plen bagay nan mitan la? Konsa nou nan restoran 2, restoran. Depi sou kad prezantasyon espas la, bèl bagay, so m gentan ba l yon pwen anplis. La nou ansanm avèk chèf Annie Azor, Le Village, nou pral teste burger la pou nou wè kòman sa ap ye. Aprè, aprè. manje la, nou pral bay avi nou, sa nou panse de burger a. N ap kòmanse avèk Villa. M pa tèlman renmen pen an, epi tou, m pa tèlman pran bon gou nan vyann nan. Sa sèlman? Konbyen w t ap ba li sou 10? 5. E ou menm? Aprè sa, Oh, m pa ka di anyen non, m pa manje yon burger pou kont mwen. Se sa lide, wi. Pa vin plenyen ou pa manje yon burger pou kont ou. Sa se M pa ka bay gou a vrèman. Kòman ou pa ka bay gou? M renmen frit la. Paske li diferan pa rapò tout lòt yo. E sur 10, m t ap ba l 8. Ok, ou fini. Yes. Donk mwen menm, ane pase, chèf Annie Alsor te ban mwen burger, gade, ineksplikab. M pa t ka jwenn mo pou m te dekri burger sa. Pou sa l te ban mwen ane pase, m te gen yon atant ki pi wot ke sa l ban mwen jodi a. Frit lan pa mal, men m santi vyann nan manke frèch. M pa vrèman renmen gou vyann nan, epi pen an m santi l twò mou. Wi, ane pase te pi bon. Ane pase te pi bon. Men fè aksantye sa. Frit lan vrèman bon. Li fò ta di se yon Cheetos w ap manje, ke li vrèman bon. Pou chips lan, m ap ba li 7. Yeah, pou chips lan, li fè 7 sou 10. Tout chèf Annie yo toujou wow. Ok, nou prale pou burger 3. Guys, m gentan fatige wi, sa pral fè nou 3 restoran. Kòman nou santi nou? Nou ka pran toujou? Wi, ou ka pran toujou? Ou ka pran toujou? Sa pral fè nou 3 restoran. Pizza Garden li ye tonton. Finalman, yo ba nou burger a aprè nenpòt 1 è de tan. Sa se youn nan pwoblèm mwen gen ansanm avèk Pizza Garden. Men, timoun, prezantasyon an bon wi. Prezantasyon an o top. Prezantasyon an o top. Yo pa ba nou ketchup la nan ti bagay plastik. But, vrèman nice. Oh, oh, oh. Tout bagay yo? Wi, m renmen tout bagay yo, sof bacon nan te twò di anba dan m, apre sa, kòrèk. E ou menm, Ruth? Oh wi. Mwen m ap bay 8 sou 10. 8 sou 10? Yes. Kisa w te plis renmen ladan l? M renmen prezantasyon an, epi m renmen burger an. Ok. Ok, so far, burger sa te vrèman bon. Prezantasyon an te on fleek. M te vrèman renmen vyann nan, vyann nan te vrèman epise. Anplis, sa m t ap chache a, m te jwenn yon ti fwomaj. Men jiska prezan, m poko jwenn yon burger ki fè m wow. Kòm si konnen se Burger Week, ou ta sipoze gen yon burger ki espesyal, ki sòti de lòdinè, se pa yon burger konn abitye manje. Men m panse m ap ba yo 8, menm jan avèk ou. Paske te vrèman bon. Anplis, frit lan te wow. Ok? Kounye a nou prale ki bò nou prale ankò? Burger? Nago. Nago. Nou genlè p ap ka fè 5. Paske nou sou 3 la, m gen enpresyon n ap just fè 4. Because m gentan full, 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 full. Ok? Ok, la kounye a timoun nou a, nou, non, nou Nago. Nou Nago. Nou prale pou burger 4, m panse n ap tou stop la, nou pa pral okenn lòt kote paske nou full, menm la m pa ka sipòte sou mwen ankò. Eh wi. Yes, m ranpli, m ranpli, m ranpli. Gil la menm genlè tou kouche, gad kijan l kouche. Ya, burger 4. Guys, nou te oblije kite deyò a paske lapli ap tonbe, kounya nou antre anndan. Ruth genlè grangou. Ruth pa grangou non paske nou manje plen burger. Kounya n ap tann nou kòmande de twa drink la. Tèlman gen moun anndan la, depi 1 èdtan nou la, poko janm ka manje burger a. Men nou gen pasyans, n ap tann li, nou kòmande de twa drink pou nou ka fè lè a. Kounya yo resi pote drink lan pou nou la. pral pran. Ruth tèlman full, Ruth pa ka pran anyen. So, yeah, n ap tann burger a. Mete yon ti glas pou mwen ladan. Mwen, nan kat kote m pase yo, si gen youn mwen t ap chwazi, m t ap bay 10 sur 10, se Nago Haiti. Ok. E ou menm? Kote m pase yo, m t ap pran Nago. Poukisa? M t ap bay 8 sur 10. 8 sur 10? Poukisa? 10 sur 10? Ok guys, donk Nago a se te dènye andwa nou te fè. Mwen menm franchman, m santi Nago a se te sa m t ap chèche a. M fin manje l la, gou a rete nan bouch mwen. Donk m panse m ap ba l 9 sur 10. Frit la super, cheese lan super. Bon, m pa konnen si n ap fè de twa kote, n ap di nou nou ka ale Pizza Garden oubyen Nago. Men si n ap fè yon sèl kote, nan sa m fè yo mwen menm, m ap di nou vini Nago dirèkteman. Anplis pou le prix, se pa chè ditou. Se sèlman 14 dola. 14 dola. Se sèlman 14 dola, men pou sa w manje a, li vrèman bon pou pri an. Gen kote yo fè l 18 dola oubyen 16 dola, pandansetan li pa bon menm jan. Donk sa se fen vlog la. M espere nou te enjoy li ansanm avè m. Epi pa bliye subscribe sou YouTube channel mwen an pou nou ka wè tout aktivite ke m ap regle. Epi yeah, m prale lakay nou kounya, m fatige. Cheers! Cheers!